Paske franchman, m pa konn sa pou m fè ankò. M ta kite avèk Jessica, men m renmen l anpil. M pa konn sa pou m fè frè m. Parenn, ban m yon konsèy silvouplè. Paske m pa konn sa pou m fè. Monchè Ricardo, m konprann tout sa w di yo. Men, sa mwen vle w konnen, lè w marye avèk yon fi, se pa yon sèvant ke w pran ou mete nan yon kay, ki pou la pou lave, pase, fè manje ba ou. Fò w konnen Jessica se madanm ou li ye, se pa sèvant ou li ye, Ricardo. Men non parenn, mwen sonje yon lè, mwen te di Jessica m ap tcheke yon sèvant met nan kay la. Men, li pa t aksepte, paske li te di m konsa ke li la, li se madanm mwen, l ap fè tout bagay nan kay la, l ap lave, pase, fè manje. Pou kounye a, mwen rete konsa li vin chanje. Se pa sa l ye ditou. Li pa kòmsi m ap trete l de sèvant. Ok? Se just ke Jessica gen yon pwoblèm ansanm avè l e m pa ka konn sa l ye. Epitou, parenn, gen yon moun ki fè m konnen Jessica ap twonpe m. Wi. Bon, mwen pa ka konnen si sa moun nan di nan se verite, paske se pa yon bagay ke m konfime. Se pa yon bagay ke m wè avèk zye m. Bon, m pa konnen, m pa konn si se verite, m pa konnen. Monchè Ricardo, m ap pote w konsèy pou ou. Paske mwen se parenn maryaj ou. Si w nan moman difisil sa yo, se mwen menm ki pou pot konsèy pou ou. Paske mwen gen eksperyans nan bagay yo deja. Monchè Ricardo, sa w wè ke w ap travèse a, mwen te pase nan etap sa yo tou. Mwen sonje lè m te fèk marye a madanm mwen. Nou te pran anpil tan pou n te adapte nou. Ou ka toujou panse madanm ou se twonpe l ap twonpe w, paske li pa ba w lanmou, li pa ba w afeksyon. Epoutan, se pa sa l ye non, frè m. Pafwa moun nan se adapte li poko byen adapte ansanm avè w wi. Epitou Ricardo, wè, pa janm koute moun k ap ba w tripotay sou relasyon w. Paske gen moun se pou sa yo la, se pou kraze relasyon de moun k ap byen viv. Ok, ok, parenn. Ou pa konnen yon vwazinaj ka wè jan ke w ap byen viv a madanm ou, jan w ap byen jere madanm ou, epi li vle kraze relasyon an, paske li menm avèk mari l oubyen madanm li, yo pa ka viv konsa. Monchè Ricardo, antanke parenn, konsèy mwen ka ba ou, se mete madanm ou chita, pale ansanm avè l. Paske dyalòg se baz yon relasyon. Tande gason m. Ebyen oke parenn, mwen tande tout sa w di m yo e m ap mete yo an aplikasyon. Lè m rive, m ap pale ansanm avèk madanm mwen pou m ka konn sa k pase. Oke, oke gason m. Men, parenn, m t ap renmen wi pou m fè yon ti pale ansanm avè w tou. Paske, ou konnen, se ou menm ki parenn maryaj nou. M panse si w fè yon ti pale avè l tou, li ka plis tande w. Ou konprann? Ebyen oke Kado, demen apremidi m ap pase lakay ou pou m pale a Jessica. Ah, oke parenn, pa gen pwoblèm non. Men, demen si Dye vle, mwen p ap la non. Mwen pral travay. Sa vle di, ou konnen se parenn maryaj nou ye. Kay pou ou. Ou mèt antre, chita, pale avèk madanm ou pou mwen. Ba l ti konsèy yon fason pou l ka chanje, pou l ka vin menm jan l te ye ansanm avè m oparavan. Ebyen ok Kado, m ap fè sa. Bon, ebyen parenn, mèsi anpil pou konsèy ou ban mwen an wi. M p ap rete non. Ebyen ok Kado, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Pase bòn jounen.